Lan premye chapit lan Bib lan, mwen tire de gwo leson an se ki konsène lantreprenarya. M pral esplike kisa yo ye e kòman leson sa yo kapab ede w devlope whatever aktivite ke w ta vle antreprann. Zanmi pa m sa k ap fèt? Èske w branche? Se premye fwa w tonbe sou ti videyo m yo, non pa m se James se Nèg China a, mesye ret branche. Nèg China paske m se yon antreprenè k ap viv an Chin. Se la ke m ye la, se la katye jeneral mwen ye. Mesye ret branche paske se mwen ki fonde platfòm Ret Branche a, yon platfòm ki la k ap motive w chak jou, fòme w, enfòme w sou antreprenarya, de preferans antreprenarya dijital, sa vle di fè kòb sou entènèt, finans pèsonèl, libète finansyè, eksetera. Si jan de sijè sa yo enterese w, m ap tou envite w abone avèk Ret Branche. Abone sou YouTube, klike sou ti klòch lan tou pou lè nou lanse nouvèl videyo pou w ka okouran. Epi swiv Ret Branche tou sou Facebook, sou Twitter avèk sou Instagram. Paske nou poste kontni sou platfòm sa yo tou. Epi, m ap envite w, si w renmen ti videyo a, klike sou ti pous ble a, ba nou love la. Ba nou flè a pa nan nou ka pran sant li. Epi, pataje videyo a tou avèk fanmi, zanmi ki ka benefisye de sa k ap di an. Revenons à nos moutons. Nan Jenèz premye, m ap li chapit sa la jodi a. Epi, gen de bagay ki atire atansyon m e m vle pataje yo ansanm avè w paske m panse ke se de choz ki ka itil nou toulède. Ou menm k ap gade videyo sa e menm menm k ap pale w de sa. Kisa l ye? Byen senp. Lè nou kòmanse li Jenèz premye, si w ta gen Bib ou la w ka al tcheke sa m ap di w lan, oubyen w ka fè ti rechèch sou entènèt. Li di, Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Sa vle di plizyè sye, on sèl tè. Paske les cieux pliryèl. Epi l di, tè lan li menm, ok, fokis sou tè a, li pa rete sou afè sye yo, li fokis sou tè a. Tè lan li menm, li te enfòm e vid. Sa vle di ke li pa t gen fòm, li te san fòm, epi li te vid, sa vle di pa t vrèman gen anyen ladan l. Ok, men tè la ke l kreye an, li di ke l te gen dlo, epi te gen tenèb. Donk te gen dlo, te gen tenèb. Donk, mwen sipoze ke l kreye tè lan avèk dlo epi tenèb yo pwobableman ki te la deja. I don't know. But anyway, lesansyèl se ke sa yo nou wè yo la. Men pa gen lòt bagay ankò. Epi premye jou an, li kreye la limyè. Li di ke la limyè swa e la limyè fu. Li kreye la limyè. Epi li separe limyè avèk tenèb, li rele limyè jou, li kreye tenèb nwit, se sa k fè jounen jodi an, n ap wè lè lajounen se limyè, lè laswè se lannwit, se fènwa. Donk, men sa a fèt nan premye jou an. Kounye a la, men de leson ke m ap rete la, men m ap ba nou de leson ke mwen tire de sa a pati sa a sèlman. Bondye ki toupwisan, ki ka fè tout bagay, selon sa ke yo aprann nou, li kreye tè lan an 6 jou. Tout sa k anndan l. Tè la avèk tout sa k anndan li an 6 jou. Poukisa l pa fè l nan yon sèl jou? Poukisa l pa fè l d'un coup? Ke se 6 jou, ke se 6000 an, gen moun ki di chak jou se 1000 an, etsetera. I don't know. Men, li pa fè l d'un coup. Se sa ki m ta renmen, ki atire atansyon. Li pa fè l d'un coup. Èske se kapab li pa t kapab fè l d'un coup? M pa kwè sa. Bondye ki tou pwisan. Menm jan l te kreye bagay yo, l te ka kreye tout bagay yo, m pa kwè li limite nan le tan. Men poukisa li fè l an plizyè jou? M panse ke sa yo la pou leson pou nou tou. Kapab konnen ke lè w ap antreprann yon bagay, pwosesis, gon pwosesis. Bagay yo pa annik, ou annik ale la, depi premye jou epi tout bagay fèt. Bagay yo pa fonksyone konsa. Donk, antanke yon antreprenè, oubyen antanke yon moun k ap antreprann yon aktivite, whatever aktivite li a, ke se yon aktivite komèsyal ou non komèsyal, genyen yon pwosesis, genyen dè etap. Donk, fò aksepte sa nan vi an. Fò pa panse ke ou annik parèt la a, ou vle fè kriptomonè, ou vle envesti nan kriptomonè, fè trading, ou vle lanse yon ti biznis sou entènèt la, ke se vann sou Amazon, dropshipping, oubyen vann sèvis, freelancing, etc. Whatever sa l te ka ye a, gen dè etap. 1, 2, 3, 4, etc. Gen dè etap. Donk, Dye ki tou pwisan, ki te ka fè tout bagay yo de kou, yon sèl kout kle, li fè yo an plizyè etap. Sa se premye leson ke nou kapab tire de sa. Bagay yo, yo gen etap yo. Donk, e fò aksepte franchi etap yo. Dezyèm lòt bagay ki vrèman atire atansyon m, C'est le fait que lè Bondye fin kreye limyè la, pa egzanp pou premye jou an, epi li gade epi li di, sa bon wi. M ap eseye imajine Bondye, èske, poukisa l di sa bon? Èske li pa t konnen, avan l fè l la, li pa t konnen ke li bon? Oubyen, li, poukisa l fin gade l, epi l di li bon? Èske l te ka fè yon bagay ki pa bon? Tout sa, m ap poze tèt mwen kesyon. Men, jan yo ansenye nou Bondye an tou, ki tou pwisan, m pa kwè l te ka fè yon bagay ki pa bon. Donk, si l pa t ka fè yon bagay ki pa bon, poukisa l oblije di ke sa bon? Ki vin parèt tankou yon pleyonas. M pa konn si n ap swiv refleksyon m nan non. Mwen vin konprann ke bagay sa yo tou yo la pou nou. Yo la, yo bokou plis la pou nou. Enben, Bondye vle montre nou ke lè ou fin fè yon travay, fò w pran yon rekil, ou gade travay la, pou w wè si travay la se yon bon travay oubyen si se yon move travay. E si se yon bon travay, fò w ka felisite tèt ou pou di, sa a bon wi, sa a bon. E youn nan bagay ki atire atansyon m ankò, lè Bondye di sa a bon, se ke se limyè sèlman ki te genyen, epi tenèb, potko gen jaden, potko gen moun, potko pakèt bann lòt bagay ki potko gen, ki potko egziste, potko gen bèt, potko gen pyebwa, potko gen latè kòmsi ground, etc. Gon pakèt bagay ki potko gen. Paske se aprè plizyè jou vin ap kreye lòt bagay sa. Pandan se tan travay la poko fini, epi Bondye gade chak lè, chak jou l fini li fè yon travay, epi li fè yon rekil, li di sa bon. Donk nou menm tou, lè w ap lanse yon biznis, w ap fè yon envestisman, ou pa oblije tann se lè tout bagay fini pou felisite tèt ou, pou gade, pou fè yon rekil oubyen pou fè yon evalyasyon de sa w sot fè a. Se ofirammezi w ap avanse, etap pa etap, pou w ap evalye sa w travay w ap fè a. Epi pou pran yon rekil pou wè si se yon bon travay oubyen si se yon move travay. Si se yon move travay, pou korije travay ou. Si se yon bon travay, pou felisite tèt ou, pou di sa bon. Ou pa oblije tann lòt moun ap di w travay la bon. Ou menm, premye moun ki pou wè travay la bon, se ou. Se pa zanj yo ki te vin di, ah, yo aplodi Bondye, yo di, ah, ou fè bèl travay wi la. Non, se li menm ankò ki pran rekil epi di, sa a bon wi, sa a bon. Donk se de leson sa yo ke menm mwen tire, ke m te vle pote pou nou menm, e se de bòn abitid m panse pou m ta fè. Premye bagay la, se konprann ke bagay yo, yo fèt an etap, an pwosesis. Li pa fèt d'un coup. Afè yo rele overnight success lan se pa yon bagay ki egziste vre. Se pa vre. E overnight success lan, tout overnight success, li te fè pakèt bann tan ap travay, sèlman ou menm ou gen dwa pa t okouran, ou lè w vini an ou just wè siksè a, men ou pa t wè tout struggle yo, tout sa ke moun nan t ap fè pou l rive a destinasyon an, ou just wè destinasyon an, ou pa t wè pakou l. Donk bagay yo pran etap. Epi dezyèm bagay la, ou menm ankò, ou bezwen evalye, reevalye travay ou, si l bon oubyen l pa bon, e lè l bon, fò w felisite tèt ou, menm lè travay la poko fini. Menm lè w apèn kòmanse, menm lè w nan premye jou. Si w renmen ti videyo sa, pataje l avèk yon fanmi, zanmi epi klike sou ti pous ble a, ba nou love la. Ba nou flè a pandan nou ka pran sant li. Paske sa a bon wi. Se James Select Channel, mesye ret branche, epi ret branche.